Bon, n ap salye tout zanmi, tout moun k ap gade ti videyo sa. E se trè enpòtan e m deja remèsye nou pou sa. Nòmalman, nou konnen koze lave men an, sa bay anpil pwoblèm. Se rezon sa ki fè mwen vini avèk ti videyo sa pou nou, pou m aprann nou, pou m montre nou yon ti sistèm ki trè fasil pou nou lave men nou. Kisa l ye? W ap bezwen yon galon. Men ni, nou wè galon an. Ok, w ap bezwen galon an. Apre sa, w ap bezwen koupe 2 bwa. Sa a se youn nan bwa yo. Ou koupe li pou l gen yon kwòk ladan li, jan w ap gade l la la. Ok. Ebyen, lè w fin koupe bwa yo, wè, w ap pike yo nan tè. Ou fouye tou pou mete yo jan w wè l ye a. Apre sa, w ap bezwen yon lòt bwa ke w pral pase nan manch galon an. E, men ni. Alò mwen, m pa gen 2 bwa non, paske m tou gen sa a. Ok? Mwen fè l sou li. M ap bezwen 2 bwa. Youn la, youn la avèk lòt bwa sa a ke nou wè la. Ok? Lè nou fin mete tou 2 bwa yo nan tè, n ap pase lòt bwa k ap anlè a, jan nou wè l la, nan manch galon an. Epi li pral pase nan kwòk lòt bwa yo, jan n ap gade sistèm nan la. Ok, kisa n ap bezwen fè ankò nan galon an? Galon an, n ap pèse yon ti twou ladan li, jan nou wè sa ye la. Ok, sa se yon plim, tankou plim nou konn ekri yo, n ap koupe li, n ap pran yon ti bout konsa. Kote nou fouye twou nan galon an, nan zòn sa, n ap antre bout plim lan ladan l. Men pa antre l, pa koupe l twò long. Ok? E touswit nou fin prepare galon an, nou konnen n ap mete dlo ladan li kòrèkteman. N ap bezwen yon fisèl oubyen yon fil, jan w wè sa a tann nan, sa se yon fisèl ki ladan l. N ap bezwen yon moso planch ki yon ti jan long, pa twò long, epi n ap kloure yon klou ladan l. Nou wè l? Ok. Ebyen, lè w fin fè sa, w ap fè l yon fason pou lè w peze l pou pedal la ka mache. Ou wè l? Ou peze l desann, epi pou pedal la ka mache. Se yon pedal li vin ye kounye a. Kisa w ap bezwen fè ankò? Anba kote dlo a pral vide a, ou fouye yon twou ki pa twò twò fon, epi w mete gravye ladan l, de fason pou dlo a pa nan kouri desann atè. Ok, ebyen men sistèm nan, jan nou wè l la, li pa difisil. Sa a se kote nou fè, nou mare nan tèt poto a pou w ka mete savon w, hein, ou tou gen savon w, epi ou kapab fè sèvis ou pou kont ou. Kesyon lave men pa gen, ou pa p gon moun toutan k ap vide dlo pou ou. Men se ou menm ki pou lave men w pou kont ou, san ke w pa manyen sa w pral lave men w lan pou enfekte li. Ou pedale avèk pye w konsa. Ou pedale avèk pye w, pandan w pedale avèk pye w, ou wè dlo ap vide, ou lave men w. Vwala, ou lave men w. Wè, chak lè w peze pedal la, wè, ou peze pedal la, ou peze moso planch lan, epi dlo ap vide. Chak lè w relache l, epi galon an redrese. Ebyen mezanmi, m swete nou fè sa paske l ap bon pou nou. E pataje ti videyo a, ede m tou, moun ki poko abòne avè m, kontinye fè sa, epi sa ap ede nou avanse. Mèsi bokou.